Boul sen ki pral kraze bank pou mwa fevriye a. Bonjou, kòman nou ye? Mwen swete w anfòm. Ou menm ki se fanmi, zanmi Dantoex, rale ti chèz ou, nou pral pale de sen pou mwen. E sen mwa fevriye a, pa neglije tande nou. Pran san w, pran tan w, nou pral ba w dat epi jou sen yo, kisa sen yo reprezante. Nou gen premye fevriye ki se Sen Inyas. Sen Inyas te fèt an 1491 nan rejyon Baks, ann Espay. Non li te Inigo Lopez de Loyola. Okòmansman, li te yon sòlda. Men, an 1521, li te blese grav nan yon batay nan Pamplona. Pandan li t ap reprann sante li, li te li liv sou lavi Jezi ak sen yo, sa ki te mennen l fè yon gwo konvèsyon espirityèl. Apre sa, li te fè yon pelerinaj nan Monsera epi li te pase plizyè mwa nan meditasyon nan Manrèz, kote li te kòmanse ekri Egzèsis espirityèl yo, yon gid lapriyè ak refleksyon sou lavi espirityèl. Li te kontinye etidye teyoloji nan Pari, kote li te reyini kèk disip. An 1534, li te fonde Konpayi Jezi a, Jezwit, ki te gen pou misyon edikasyon, evanjelizasyon ak defans lafwa katolik. Pap la te apwouve an 1540. Sen Inyas te mouri nan vil Wòm an 1536. Legliz katolik deklare l sen an 1622. Ebyen, sen sa gen kòm boul li 50 27 97. Se boul sa yo Sen Inyas. Epi maryaj li gen ki se 27 50. E dezyèm maryaj ki se 97 50. Ou ka jwe boul sa yo yon jou avan epi yon jou aprè fèt sen an. Epi nou genyen lachandelè. Istwa lachandelè, li vle di chandelè se yon fèt ki fèt chak 2 fevriye nan tradisyon kretyen an. Li soti nan mo franse ki se chandelle, ki vle di bouji. Fèt sa make 40 jou apre Nwèl. Epi li raple lè Vyèj Mari te mennen ti Jezi nan tanp Jerizalèm pou konsakre li bay Bondye. Jan tradisyon jwif yo te mande l, nan okazyon sa a, saj Simeyon te di ke Jezi se limyè pou lemonn antye. Nan Ewòp, depi tan lontan, pèp yo te fè pwosesyon ak bouji pou selebre limyè a. Nan Lafrans, chandelè vin tounen yon tradisyon kote moun kwit grèp, yon kalite pen plat, yo di sa pote chans e gen kwayans ki di ou vire krèp la byen ak men dwat pandan w ap kenbe yon pyès lò nan men goch, ou pral gen lajan tout ane a. Menm si chandelè se yon fèt relijye, li melanje ak ansyen koutim pèp ewopeyen yo ki selebre fen sezon fredi a ak retou limyè solèy la. Nan kèk kote, yo fè gwo mizik ak fèt pou okazyon an. Nan kèk peyi tankou Ayiti, moun pa vrèman selebre chandelè, men tradisyon bouji ak limyè toujou gen gwo siyifikasyon nan espirityalite. Boul li se 58 58, epi kòm ou konnen 58 gen imaj li ki se 03, e nan kapab fè ti maryaj la 58 pa 03. Nou gen 6 fevriye ki se Sent Dorote. Sent Dorote se te yon jèn fanm kretyèn ki te viv nan Kapadòs nan ansyen peyi Tiki jodi a. Li te gen yon gwo lafwa nan Jezi epi li te toujou viv ak lanmou ak charite pou lòt moun. Pandan rèy anperè Dyoklotyen ki t ap pèsekite kretyen yo, yo te arete Dorote paske li te refize adore bondye women yo. Yo te mennen l devan jij la epi apre yo te eseye fòse l abandone lafwa li. Men li te rete fèm, yo te kondane li pou koupe tèt li. Daprè tradisyon an, pandan yo t ap mennen li nan lanmò, yon avoka, non li se Teyofil, te pase, epi li te moke li. Li di Dorote, voye ban mwen kèk flè ak fwi nan paradi w ap pale a. Lè Dorote t ap mouri, yo di li te priye, epi yon ti pitit gason parèt ak yon panye ki te plen bèl flè ak fwi. Li te voye li ba Teyofil, ki te sezi, epi li te konvèti nan krisyanis. Legliz katolik selebre Sent Dorote chak 6 fevriye. Li se patwòn jaden flè, jaden fwi ak flètye. Nan ikonografi, yo montre li ak yon panye flè ak fwi, li senbolize bèlte ak fwi paradi a. Ebyen, se sa ki se Sent Dorote, nou kapab wè boul li se 52 07 34. Epi li gen ti mayaj li ki se 43 07 52 07. Ou kapab veye boul sa yo, e chak 6, men ou kapab veye l yon jou avan, yon jou apre. Paske se konsa sen yo frape. Epi, 8 fevriye, nou gen Sen Jan de Mata. Sen Jan de Mata te fèt an 1154 nan Lafrans, nan yon vil yo rele Fokon. Depi li te jèn, li te gen yon gwo lafwa, epi li te vle sèvi Bondye, li te etidye teyoloji, epi li te vin prèt. An 1198, li te fonde Lòd Sen Trinite a, ak misyon pou rachte prizonye kretyen yo te tonbe nan esklavaj nan men mizilman yo. Avèk èd Pap Inosan III, lòd sa te achte libète plizyè milye esklav. Sen Jan de Mata te pase tout lavi li ap ede pòv, malad ak esklav. Li te mouri an 1213 epi yo te deklare l sen. Ben, boul li ki se 35 13 58. Epi li gen ti mayaj 35 58 58 13. Jwe l yon jou avan, yon jou apre. Epi le 11 fevriye, nou gen Notre-Dame de Lourdes. E Notre-Dame de Lourdes se non yo bay Sentespri Vyèj Mari ki te parèt plizyè fwa devan Bernadette Soubirous, yon jèn tifi pòv nan vil Lourdes, an Frans. Aparisyon sa yo te fèt an 1858 e yo vin yonn nan pi gwo mirak Legliz Katolik la rekonèt. E apre aparisyon yo, Legliz Katolik te konfime mirak yo, epi Lourdes te vin yonn nan pi gwo kote pelerinaj kretyen yo. Chak ane, milyon moun ale Lourdes pou lapriyè, chèche gerizon epi benyen nan dlo sous mirak la. Jodi a, Notre-Dame de Lourdes se senbòl lafwa, mirak ak gerizon. Yo selebre li chak 11 fevriye epi li se patwòn malad yo ak moun ki bezwen èd espirityèl. Boul li ki se 08 e 08 33, maryaj li ki se 08 33 epi 08 88. Kapab jwe boul sa yo yon jou avan, yon jou apre. Nou genyen 18 fevriye ki se fèt Sent Bènadèt, Sent Bènadèt Soubirous, se sen sa nou sot pale w. Nou t ap pale w de tifi. E Sen Notre-Dame de Lourdes lan. Sent Bènadèt Soubirous se yon jèn fi fransèz ki te vin tounen sen paske Vyèj Mari te parèt devan li. E nan Lourdes, Lourdes se yon kote an Frans. An 1858, gras ak li, Lourdes te vin yonn nan pi gwo kote pelerinaj kretyen yo, kote anpil moun jwenn gerizon ak konvèsyon. E Vyèj la te parèt 18 fwa. Li te mande moun fè penitans, lapriyè epi bati yon chapèl sou plas aparisyon an. Se tou gras ak Bènadèt sous dlo mirak Lourdes la te parèt, kote anpil moun jwenn gerizon. Lè Bènadèt te mande ki moun li ye, Vyèj Mari te reponn, Mwen se Imakile Konsepsyon, sa vle di li fèt san peche. Se konsa aparisyon yo te vin ofisyèlman rekonèt pa Legliz Katolik. Apre aparisyon yo, Bènadèt te antre nan klochè Sè de la Charite nan Nevèz, an Frans. Li te pase tout lavi li ap priye epi sèvi malad yo. Malerezman, li te mouri, li te toujou malad epi li te mouri jèn. Legliz Katolik te deklare Bènadèt sen an 1933. Sent Bènadèt se patwòn malad yo ak moun ki sibi mepriz. Yo montre li sou imaj avèk rad relijye ak woz nan men li. Boul li se 18 82 13. E maryaj li genyen ki se 18 13, epi yon ti maryaj ki se 13 88. W kapab veye boul sa yo yon jou avan, yon jou apre fèt li. Boul sa yo kapab fè dega fanmi. Veye yo pou nou kapab kraze bank epi rete konekte. Le 21 fevriye, nou gen Sen Pyè Damyen. E Sen Pyè Damyen te yon gwo mons e ekriven ak kadinal ki te viv nan Mwayennaj yo. Li te travay pou korije move konpòtman nan legliz la, epi li te ekri anpil liv sou lafwa ak disiplin relijye. Pyè Damyen te fèt an 1007 nan yon fanmi pòv nan peyi Itali. Paran li te mouri lè li te jèn, epi frè l yo te maltrete li. Yon lòt frè l ki te relijye te pran swen li epi voye l lekòl. Pyè te vin yon gwo entèlektyèl, li te etidye teyoloji epi li te vin yon pwofesè. Malgre siksè li, li te deside kite lavi mond lan epi li te antre nan monastè Fonte Avellana, kote li te viv yon lavi lapriyè ak penitans. Pita li te vin ab monastè, epi li te ekri anpil liv sou disiplin relijye ak moralite. Li te mouri le 22 fevriye 1072. Legliz katolik te deklare li sen epi yo bay li tit doktè legliz an 1828. Poutèt sajès ak ekriti li yo, yo selebre li chak 21 fevriye. Sen Pyè Damyen se patwon moun ki ap chèche jistis relijye yo ak refòm legliz la. Yo montre li sou imaj ak yon liv nan men l pou senbolize konesans ak yon chèn penitans pou senbolize disiplin. Sen sa gen kòm boul li 29, 29, 92 epi 19 91. Maryaj li gen ki se 29 19 epi konnen maryaj lòt ti maryaj se 74 pa 64 ki se imaj 2 grenn boul sa yo kapab veye w yon jou avan, yon jou aprè pou n kapab selebre paske mwa fevriye a danble. Epi pou fini, pou fini, 24 fevriye nou gen Sen Matyas. Sen Matyas te youn nan 12 apot Jezi yo, men li te pran plas Jida Iskaryòt aprè Jida te trayi Jezi. Li te yon moun ki te fè pati premye disip Jezi yo, epi li te temwen anpil nan mirak ak ansèyman Jezi. Matyas te soti nan yon fanmi jwif, li te viv an Palestin nan tan Jezi, epi li te youn nan disip ki te fè pati gwoup 120 moun ki te swiv Jezi pandan ministè li sou latè. Li te yon moun ki gen gwo konfyans ak lafwa nan Jezi. Li te yon temwen dirèk nan tout travay Jezi, e li te toujou avèk disip yo. Aprè Jida te trayi Jezi e li te mouri, disip yo te santi yo bezwen ranplase li pou yo te rete nan 12 apot yo, ki te gen yon siyifikasyon espesyal nan tradisyon jwif la. Yo te pran desizyon pou chwazi yon lòt moun ki te fè pati nan disip yo depi nan kòmansman ministè Jezi a. Yo te chwazi Matyas ansanm ak Jozèf e ba Jozèf Basabas. E aprè sa, yo te jete sò pou konnen kiyès ki ta dwe ranplase Jida. Sò a te tonbe sou Matyas, konsa li te vin 12èm apot Jezi. Te vin 12èm apot la. Ebyen, se konsa, fanmi, zanmi, e boul ki parèt pou Sen Matyas la, se 16 80, 16 80, 16 61 epi 80 08. Epi, nou gen ti maryaj 16 pa 80, epi maryaj ki se 16 pa 35. Pa neglije jou, yon jou avan, yon jou aprè. Epi fanmi, fanmi, men yon sipriz loto 3 m pote pou ou, pou fevriye a. Sipriz loto 3 sa ou kapab wè, si w gen boul sa yon jou, leve ak yon boul, yon boul sa yon jou. Pa neglije jwe loto 3 sa. Konprann non, si w leve ak yon grenn boul ki la, yon jou, jwe loto 3 sa, ki se 580 508, 152 125, 0 33, epi 955 735 753 107 170. Sa vle di loto 3 sa ou gen anpil posiblite pou frape fò pou mwa fevriye a. M te ka di w mèsi dèske w pran tan w, ou pran san w, ou gade videyo a, e se sa ki fè m santi ke ou renmen travay la, w kite yon like, ou abòne, kòmante, pataje bay yon moun pou kapab gen plis konesans de sen ki pral fete oubyen de sen ki pral kraze bank pou mwa fevriye sa. M te ka di w mèsi, mèsi, mèsi.